Nou wè lavi sa a, li mande pou gen pasyans. Anpil pasyans. Ou wè si ou pa gen pasyans, gen anpil bagay ke w pa t janm swete pèdi nan lavi sa a w ap pèdi yo. Tankou diyite w, non w, sante w. Se de bagay ki trè enpòtan. Pafwa nou tèlman vle akonpli yon seri de bagay, nou eksite, chalè a anndan nou, nou deside ale vit. Men souvan, nou pa jwenn rezilta ke nou t ap chèche a. Donk nou vin frajil, nou vin sansib. E nou vin twouve nou nan sitiyasyon kote ke li vin fasil pou nou fè kòlè, pou nou fache, pou nou abandone. Zanmi m, ou pa ka abandone. Se jis pran pasyans e kontinye travay. Mwen pa di w rete san w pa fè anyen non. Mwen pa di w fè parese. Kontinye travay epi pran pasyans. Gade lafwa w. Pasyans se lè w pa pè soufrans, ou pa pè desepsyon, ou pa pè pwoblèm. Lè tout sa yo rive, yo pase epi yo ale, epi ou menm ou reponn a yo menm. Se pasyans ki fè tout moun nou wè ki reyalize de grann choz nan vi a, reyalize yo. Se pasyans ki fè moun gran. Se pasyans ki fè moun devlope. Se pasyans ki fè moun gen matirite. San pasyans, ou pral pèdi. Ou pap ka retwouve w. Pran pasyans frè m, se jis yon kesyon de tan. Mwen menm, m ap pran pasyans, m ap fè sa m gen pou m fè. Avèk lafwa, m panse ke m ap jwenn sa m ap chèche an. Mwen ankouraje tout jèn gason, tout jèn fanm, fè menm bagay lan. Pran pasyans, kontinye fè yon pa chak jou. Epi, se yon kesyon de tan pou rezilta tonbe. Fè m konfyans. Si ou fè l nan 5 an, ban m rezilta. Petèt, nou pa menm bezwen tann 5 an. Nan 1 an, pran pasyans, kontinye travay. Fè yon pa chak jou. Ekonomize yon dola chak jou. Men ekonomize nenpòt kantite ke w kapab ekonomize an. Chak jou. W ap jwenn rezilta. M pa di w w ap rich. M pa di w w ap gen tout sa ke w bezwen. Men w ap redui nan strès lan. W ap redui nan perè lan. W ap redui nan soufrans lan. W ap redui nan kantite fwa ke moun ap meprize w. W ap redui nan kantite fwa lè w al rive, lè w rive nan yon biwo, moun gade pye w, epi yo di yo p ap resevwa w. Pran pasyans zanmi m. Fè l pou lavi w. Mwen espere ke gen zanmi, gen fanmi, gen etranje k ap pran konsèy la. M plis panse ke gen etranje k ap pran konsèy la, ke zanmi, ke fanmi, ke moun ke w gen lyen avè yo. Paske souvan, moun ke w leve avè l ki konnen w trè byen, se yo menm ki pa pran konsèy ou. Paske yo estime ke ou pa reyisi ase pou ba yo konsèy. Men sof ke, mwen konnen, tout moun ka ba w konsèy. Se sèl moun nan ki konnen nan ki nivo ke li menm li ye. Se a ou menm ki pou konnen kisa w vle. Ou ka pran, ou ka pa pran. Men sof ke m ap di w, pasyans. Se sa ke w bezwen. Lavi aprann mwen ke pasyans se sa w bezwen pou reyisi. Rasire w, ou kontinye fè sa w ap fè a. Ou kontinye fè sa ke w gen pou fè. Men pran pasyans, paske se yon kesyon de tan pou sa rezoud. Kenbe fèm zanmi m. Bless.